Bonjou, kòman w ye? Telefòn ou konn pa gen espas. Men jodi a, mwen pral montre w kòman pou w kapab elimine espas sa yo definitivman. Ann ale! Pran telefòn ou ansanm avè m pandan m al montre w. Swiv mwen pandan m ap ekri sa. Non mwen se Moncis Joseph. Èske telefòn ou konn pa gen espas? Ok, rezon an se paske moun yo voye tout vye bagay nan telefòn ou. Menm lè yo efase yo, yo pa efase vre. Yo gen yon kote yo kache. Pran telefòn ou pandan w ap gade videyo sa. Moncis ap montre w kote pou elimine yo definitivman. Lè w fin gade l, pataje l avèk tout kontak ou pou yon lòt moun ka fè l. Ou sou TV Moncis. Ou pral aprann anpil bagay. Ok, m ap prezante w ekran telefòn nan. Men li. Nou pati. Gade l byen pou w ka fè l. Ok, telefòn ou nan men w, ou prale dirèkteman, w ap klike, w ap rantre nan WhatsApp la. Lè w rive nan WhatsApp la, w ap wè 3 ti baton anlè, w ap klike nan yo. Lè w fin klike nan 3 ti baton sa yo, w ap prale la, w ap wè l, ajuste. Lè w fin klike la, ebyen, ou prale dirèkteman kote ki di w almacenamiento y datos. Lè w rive la, w ap wè kote yo di w uso de datos. W ap klike ladan l. Lè w fin klike ladan l, w ap wè yon seri de mesaj. W ap wè yo di w konsa, mesaj, ou itilize 7.6 gigabay. Imajine w, ou voye 4.2 megabay. Ou resevwa 3.4. Sa vle di, m voye plis ke sa mwen resevwa. Nou prale. Ok, ann retounen ankò. Kounye a, mwen sot montre w tout sa ke ou itilize, sa deja nan nenpòt 8 giga ke m itilize sèl pou WhatsApp la, n ale. Kounye a, nou pral efase tout sa ke nou pa bezwen nan telefòn nan. Imajine w, la, nou gen 529 megabay ki itilize. Ebyen, nou pral efase, n ale. Nou teke la, pa egzanp. Imajine w, gade tout bagay mwen gen sou kapèt sa a. Ebyen, mwen pral retire tout sa yo a. Ok? N ale. Mwen klike la. Lè m fin klike la, apre sa, mwen bay la pou l elimine. Lè m fin bay la ankò, desea eliminar los elementos? Claro que sí. Ou bay la. Ou gade, ou wè tout sa yo elimine. Ou retounen ankò. Ou di konsa, ann ale pou gwoup sa a, ann wè. Kisa mwen gen? Woy! Gade, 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 gade! Mezanmi! Enben, telefòn nan te gen rezon. M pa t ka telechaje anyen ladan l. M klike la, epi mwen klike la pou m elimine l. Li di m, èske m vle elimine l? M di l wi. Mwen klike, mwen elimine l. Ok, m ap kontinye ansanm avè w toujou. E nou prale la, ban m wè, ban m wè, ban m wè, ki moun m ap pran, ki moun m ap pran. Pa egzanp, m pran moun sa. Li di, èske m vle elimine l? M di wi, mwen vle elimine l. Apre sa, m bay la, mwen elimine l. Ok. Èske mwen vle elimine kèk bagay toujou? Ok, m ale la. Mwen rive la, mwen klike la, sa mwen bay la, mwen elimine li. Ok, nou prale. N ap aprann anpil bagay ansanm avè m jodi a. Nou ale la ankò. Ok. Èske m vle elimine sa ki peze 64 kilobay? Wi, mwen vle elimine l. Mwen bay la, mwen elimine l. Ann ale avè m ankò. Ok. M ale la. Èske m gen yon bagay la? Ban m wè. Ok, mwen gen 3. E la gen youn 68 kilobay, 67 kilobay, 28 kilobay. M ap efase yo. Ok. La, ou kapab wè mwen efase yo. Ann ale avè m. E n ale la. Ok, la mwen gen yon sèl. Mwen p ap elimine l paske, ok, mwen bezwen l. Ok, n ale nan gwoup sa ankò pou m wè sa m gen. Ou wè, tout sa yo se bagay ke yo voye. M ale la. Lè m rive la, mwen bay la. Apre sa, mwen elimine li. Ok. Kounye a, mwen fin elimine yo. Ok. Kounye a, ou menm ki renmen videyo a, m ap mande w, ban m yon like, silvouplè. Pa bliye. Èske w aprann yon bagay ansanm avè m jodi a? Si w aprann yon bagay ansanm avè m jodi a, ebyen, pa bliye abòne, ban m yon like, paske w ap jwenn anpil bagay k ap fè kè w kontan. Mèsi.